Shit, man. Jodi a la fanm nan ap pase nan zòn nan. Fò mwen avè l kantmenm. Nèg boule m. Fò mwen ma manzè kantmenm, baz. Tann manzè la, m konnen l pral pase. Shit, gade yon bout machin. Ali. Fò m tann manzè kantmenm, baz. Fò mwen avè l jodi a. Jèn fanm nan, men, se. Yo, sa gen la ti bèt? Oh, frè m, sa gen menm? Poze, men. Gade pi fresh sou misye. Wè, wè, wè. Oh, ok, monchè. Jacket. Oh, di, bay. Yo, ban m di w, men, wè, men. Oh, shit. Bon, ba tou, men. Byen tou, wi. Yo, ban m di w, men. Wè, m pa nan pe pale la. Wè fanm nan, men. Fanm t ap pale w la, men. Yeah. Jodi a, e dènye fwa pou m wè pou fanm nan, wè, men. An palan de sa, ki fanm? Woy. Daïsha, men. Daïsha? Ok. Pa gen pwoblèm. Ou t ap pale avè l tou, men? Non. Ah, eskize m. Bon, jodi a repons li m ap tann nan frè m. Daïsha. Mwen bouke koze avè l. Mwen, dayè m pa konn koze avè fanm. Se fanm ki koze avè m souvan. Mwen sa, e frè m. Ok. Gade. Oh, gade kote pou m konprann. Kijan nou ye la? Non, non, mwen yo menm. Pa twò byen pase sa non. Paske w ap fè m soufri. Mwen pa fè w soufri. Paske pa pou dat m ap pale avè w, ou pa janm vle reponn mwen. E nan kè m ou pa ye, cheri. Kòman kè m ap dechire pou ou. An fèt, ou pa konnen sa m ap vann mwen konsa. E vre? Wi. Bon, kòman w ka banm pwoblèm sa? Wè, mwen menm, m pa janm koze avè fanm souvan. E fanm ki toujou koze avè m. Ou konprann? Lè m pral Latibonit, m fè yon mouchwa. Oh, cheri. Konnen se ou menm mwen renmen. Mwen ou renmen? Yo, oh, chéri. Chéri, je t'aime. Oh, chéri, je m pa gen tè. Oh. No, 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 no.